Ou sou paj de J47 Show, moun ap gade a se James 47. Jodi a m vin pale nou de yon atis entènasyonal ki rele Diana Ross. Vrè non l se Diana Early Ernestine Ross. Li fèt 26 mas 1944, li gen 80 tan. L ap viv Etazini, li se yon atis epi yon aktris. Lòt la rele se Florence Bala, li fèt 30 jen 1943, li gen 41 an e li mouri 22 fevriye 1976 a 32 zan. Diana Ross te marye avèk Robert Ellis e li te fè 2 pitit, yonn se Tracy avèk Chudney. E relasyon sa te gen yon pakèt ti diskisyon epi relasyon an te vin kraze epi li te marye avèk yon lòt moun. Aprè li te vin marye avèk Junior epi li fè 2 pitit ankò avèk Junior ki se Ross avèk Evan. Florence Baya te vin mouri, epi li t ale nan antèman avèk nan yon machin tou de nwa, epi li te abiye tou de nwa. Men fanatik li yo pa t wè sa nòmal antanke 2 atis ki t ap evolye nan menm endistri, yo t ap kritike l akoz pou abiman epi pou machin li te moute a. Aprè lanmò a, li soti yon mizik ki se Baby Love e mizik sa yo te fè yon pakèt siksè, ann gade l ansanm avè m. Epi li te soti yon lòt mizik ankò ki rele Stop in the Name of Love e mizik sa te fè yon pakèt gwo siksè, ann gade l ansanm avè m. Mizik sa yo te vrèman mache nan jenerasyon l lan, men mizik sa yo te vin fè Billboard Ozetazini, epi pa bliye abòne pou nou ka tounen avèk rès enfòmasyon yo, mèsi a tout moun ki te toujou ap kontinye a chak videyo m lage, mèsi. N ap tounen pou yon lòt videyo ankò.